Ou pa ka fin karese yès ou vin manyen mikwo la. Mikwo bò isi a, e pa bòdèl ki ladann. Mennaj ou fin woule tete w vin la w vin adore. Adore ki bò? Kreyòl la, ou pa renmen kreyòl? Yo fin patine w, yo fin patine w, yo woule w, yo sapata w, epi w parèt la, Jezi, c'est ma retraite. Retraite sur ki bò? Kèl adorasyon k ap vin moute sou chè a ti jip 3 ityèm, tout kwis nou deyò, se nou menm k ap fè jenn gason yo rantre nan vagabon wi. Ou menm lè w panse mizisyen ap jwe, ou panse se jwe mizisyen ap jwe, mizisyen pèdi nan sen entèl. Ou pa konn wè nèg yo ap jwe epi enstriman yo pa ka mache? Je yo nan fès sen entèl. Sen entèl met yon ti bout jip pastè a pa di l anyen. Ti rad li kole sou li tout fòm li parèt. M pap gad, m pap gad kè a, m pap gade l. Kè dadorasyon legliz chocholin, rat, chanprèl, volero, vòlò ze, magouyèz, chanprèl. E pa sa m gen la yo non. Sa m gen la yo, yo dwat. Tout moun konn fiyanse yo. Yo pa nan renmen an kachèt, yo dwat. M pap gade yo, m pap gade yo. Depi lè yo konnen yo gen yon sèl fiyanse. Ou pa ka kè dadorasyon, semèn sa w menm a frè entèl, lòt semèn, m ap flanke w anba. Ou pap bay yon men sòl, frè entèl pase, li deplimen w l ale, ou pran lòt frè, li deplimen w, sa w ye? Ap vin fè kè, ki bò w vin fè kè a? Gon yon nan kè dadorasyon, li fin ansent l ap plede. Pastè a di, men sèvant, kòman w fè ansent? E kwè w di w pa gen mennaj? Li di pastè, oh. Bon, Marie t ansent par le Saint-Esprit. Tan yo kòken, tan yo kòken. Wa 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 kòken pouw! Se pou tout kè dadwasyon moutre fiyanse w. Vin a fiyanse w la pou yo wè je l. E anpil nan yo renmen a payen, yo renmen a vagabon. Ou dakò levanjil sa a? Fè m yon ti babay pou mwen si w pa fache. Anvan nou vin chante legliz la, se pou kè nou pwòp. Jan nou ye a, se pou nou konsa nan maryaj. Ou dwe abiye nòmal. Sa fè òm de Dye a pral kanpe pou l di, que les femmes soient vêtues d'une manière décente, avec pudeur et modestie, qu'elles n'aient pas ni de tresses, ni d'habits somptueux. Si w pa gen cheve, ou pa gen cheve. Bondye voye w san cheve, ret san cheve. Pa gen pyès cheve achte, cheve lwe, cheve prete. Tèt ou zòk glwa a Dye, ou gen cheve glwa a Dye. Pa gen pyès cheve achte, yon cheve sou do li pa pou ou, vòlò cheve. Ap met cheve chwal nan do w, ap pran pòz estera, epi lap pran pòz bèl li wi. Cheve a pa menm cheve. Ou konn wè gen moun kap fè este, e pa menm cheve l non. On grèf wi nan tèt li. Bon, bon, bon si w te gen cheve pitit. Se pou yo wè vrè vizaj medam yo legliz la. Zafè tout sèvitè anvan n marye avèk yon sèvant, si nou wè l an mekòp, fè l kanpe mekòp la pou n wè vrè vizaj. Ay bay mekòp sa son pwoblèm li ye. Ou menm ou kwaze avè l lè l a mekòp la, bèl ti pitit byen kanpe. Ou wè lè l lave figi l bouton. Se pou medam yo gen bèl figi, figi a se pou l jan l dwe. Ya fò clean li wi, men w pa gen dwa nan mekòp. Kite, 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 kite ti figi a jan l ye a. Ay nan grate sou, kite sousi a jan l ye a. Kite bouch ou jan l ye a. Ou ka mete yon ti bagay tou senp, ti vizaj ou, m pa gen pwoblèm, ou konprann, retire ti grès, ti bagay, m pa gen pwoblèm. Pandansetan, m pa di w pa al nan studio, m pa di w pa benyen tou, m di w benyen, fò w pwòp. Pa pran pòz manman spirityèl ou tout lasent jounen ou pa benyen w ap vin di w ou santi Sentespri. Sentespri ki bò? Manman bagay pannkot moun malpwòp, tout lasent jounen w sal, w ap vini ba lapriyè k fò sa. Ki bò lapriyè konn tolere moun sal? Fè zong ou pitit oh! Ranje pye w! M pa di w ap fè bagay ekstravagan, fè makak nan figi w, men pitit oh! Se pou sèvitè a kontan wè w. Fò n byen fòme jèn yo wi, ou konprann? Nou pa nan di yo met jip bagay pou lè sèvitè a wè pou l nan tranble, sèvitè a pa ka nan tranble l poko met bag. Se lè sèvitè a fin met bag. Gade tout tan sèvitè a poko vin la, li poko met bag nan dwèt ou pou pastè a deklare, je vous déclare mari et femme. Li pa gen dwa manyen anyen nan kò w. Oh oh. Kisa nou di? An. E nou konn tèlman nan bo, nan bo, nan bo epi ti bo moute tout sou tèt nasyonal kiyès n ap rele? Epi n ap rele doktè vin kenbe do. Tèlman ti bo moute sou tèt nasyonal. Mizisyen yo, mwen menm, se yon bagay m pa ka konprann. M pa konn ki vèsè nan labib ki di m pou mizisyen an pa fè cheve l nòmal. M pa wè vèsè a. Kounye a m wè tout mizisyen kale de bò tèt ki ton ponpon cheve nan mitan. E pa nèg sa yo non. M pa konn ki vèsè. M pa konn ki vèsè nan labib ki di m mizisyen an pa gen dwa fè cheve l nòmal. Mizisyen ap vin legliz ti zèl mayo l sou li san chemizèt tout pranl tete l parèt kot nap vin jwe la. Mizisyen parèt on ti zèl mayo sere li vin jwe kibòd lè w panse sè a lap adore lap gad lap gad mizisyen an lap gad kibòdis la li pèdi nan tete l li met on ti mayo sere on ti pantalon sere pou l retire pantalon e kouche l kouche epa. E pa mizisyen sa yo non. Mizisyen lòt legliz yo. Mizisyen pa janm bay ofrann fasil legliz. L ap difisil pou yon mizisyen bay ofrann. Wi, y ap kite mizik la sèvant pou yo bay ofrann. Se pou mizisyen an nan sentsèn. Fòk yo wè mizisyen an nan sentsèn. Se pou sa l pa ka jwe legliz la. Anvan l parèt sou kibòd la pou l ap ponp, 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 se pou l klè. M pa gen moun avè m la non. Anvan l vin sou kibòd la se pou l klè. Anvan l vin sou gita se pou l klè. Anvan l vin jwe batri a se pou l klè. Anvan yo vin manyen enstriman yo se pou yo klè. E m mande tout mizisyen se pou yo soti de lenpèfeksyon pou yo rantre a la pèfeksyon. Yo dwe konn mennaj mizisyen yo. E tout paran dwe konnen, tout sè yo dwe konnen e fiyanse w se entèl ye. Bann koken, bann an kachèt. Li renmen ak sè Majori. Pandan w wè l ap jwe a, li renmen ak sè Majori, li renmen ak sè Kasandra. Nan lòt legliz li konn jwe a, li renmen ak de lòt sè. Legliz pi ba a, li renmen ak de sè. Isi, li renmen ak kat sè. Epi vini pon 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 pon. Pa gen pyès pon pon ki moute nan syèl. E sa fè dyak yo dwe vizite mizisyen yo pou yo konn kot yo rete. Yon mizisyen k nan chanm pou kò l, ou dwe konn detanzantan pou n ap pase vizite l. E pa al fè tripotay non. Detanzantan pou n ap pase vizite l. Epi lè w nan chanm ou pou kò w, ou pa envite sèvant lakay ou vin wè w a de, ou pa zanj. E Bib la di fwi de lempidisite. Bib la di reziste o dyab, men devan lempidisite li di w kouri. Sa vle di sa pa nan blag avè w. M raple m gon jèn sè m toujou al, m te konn al fè etid avè l lontan. Detanzantan m al fè etid manman la, nou toujou fè etid la, nou pale de lapawòl. Epi yon bon lè m al nan etid la, manman an pa la, men m pa konn si manman an pa la. Epi m antre, Mwen menm se onksyon mwen, onksyon plen mwen. Men m pa konprann ti jip ki sou sèvant lan. Sèvant la di, olye l sou etid la, mwen l ap pase devan m konsa. M poko, m poko sou menm. M chita nan salon an, m ap bagay, m ap pale. Oh, pandan m ap fè etid la, m ap pale de Sentespri, sèvant la pran de pye l, li met anlè bagay kote m chita. Epi m kòmanse ap gad kwis li, epi m kòmanse santi m transfòme. M di, Alelouya! Wi, sèvant! Pa gen moun avè m aswè a non. E pa blag non frè m. Pa gen moun avè m aswè a. E blag. Ou te mèt gwo predikatè kouri pou kouri. Ou te mèt ap preche ap onksyon kouri pou kouri. Ey sèvant alelouya dyab. E di m li pè la tande. M pa gen moun avè m aswè a non. Epi m gentan nan wout pou m al lakay mwen wi. Paske m santi kò m ap transfòme. Bagay la vle vire. Etid la vle vire an etoud wi. Pa gen moun avè m aswè a non. E pa blag non. Kouri pou peche. Nou mande pou jenès la aswè a. Kouri pou peche. Lè w renmen yon jenn gason, si w wè l ap mande w fè lanmou tout tan, retire kò w anba l. Lè w renmen yon jèn fi, si w wè l ap mande w fè lanmou tout tan, retire kò w anba l. Ou pa ka gon mennaj ki p ap voye tèks biblik pou ou. Se pou l pale w de lapawòl. E sa k fiyanse a, se pou li cho jodi a. N ap pale de Labib. Ann pale de Jenèz. Ann pale de Efezyen. M pa gen moun avè m aswè a non. Li pa ka tout tan se lanmou, bo, karese. Non! An, ou gon mennaj li pa janm di w al lapriyè? Hey, pitit, sou mono. Ou renmen a frè l pa janm di w, hey cheri, ann fè yon tan priyè non. An? Li pa janm di w sa? Se tout tan ki kilè w pral nan otèl la avè m, kilè w pral nan restoran an. Ou pa retire kò w anba malandren sa a? Vòlò sa, magouyè sa a? M pa gen amèn lajenès. Lajenès pa vle ban m amèn nan la non. M pa gen pwoblèm ak ou. Depi w gen yon mennaj li pa janm pale w de labib, de sentespri. Retire kò w anba l tande. Retire kò w anba l. Ou dwe gen yon mennaj k ap di w, cheri sa w konprann de Actes des Apôtres? Sa w konprann de Romen? Se sa wi. Epi n ap pataje lapawòl. Pandan nou lekòl, n ap prepare pou nou marye. Nou pa ka prepare pou vakabonday non. Epi nou menm nou kont nèg k ap fè setan, sizan marye a, e sizan renmen an. Ou pa nan inivèsite. Ou fè setan w renmen a yon sè. Ou fin fè figi l di epi w kite l w al marye a yon lòt. Ah! M pa t ap ka pastè. Yon frè ta fè setan l mare yon frè. Li fè figi l di epi l pral pran legliz la m ta pral mare w. M t ap fè w retounen avè l pou marye la. Vagabon. Ou prije l, ou tòde l. Epi lè w fini w al chache yon bèl ti gengenn pou marye.